Lavi a tounen yon jwèt marèl. Se retire pye pa w pou met pa m. Tout nèg ap goumen pou yo rive nan syèl. Poutan ti pèp la menm ap viv nan fatra. Doktè, enjenyè ap mande kou pa l. Jounalis, lapolis ap mande kou pa l. Elèv, pwofesè ap mande kou pa l. Pèp la pran lari. Rekonèt mesye a? Cheri, nou pa rive jouske la, bebe. Sanble w rekonèt. M pa konnen l. Si m te konnen l, m t ap di w. Paske m se yon moun, m pa renmen mele nan bagay moun. Si m te rekonèt li, m t ap di w men kote l ye. Ok, ok, sa enpòtan. Ok, ok. Kounye a, lè m fin siyen papye a, m di mesye, kot kle kay la? Li di m li bliye kle kay la lakay li, li pral dèyè l pou mwen. Li mete m chita. M pa janm wè mesye a retounen anojou. Rele mesye a nan telefòn, m pa jwenn li. M pa konn se bloke l bloke m, m pa konnen nan telefòn pa jwenn mesye a. E mari m ap pede nan telefòn, mari m ap pede joure, mari m di m li gen pou l vini fò l jwenn kay la pou l desann. E m pa konn sa pou m di mari m. Konbyen kòb ou bay misye pou kay la? 40 mil dola. Ou pa t pote yon ti bagay nan sa bon mwen? M ta fè w jwenn yon vye chanm. Ah mesye, nan tenten w ap pase. Pa monchè. E pwoblèm m di w m gen, mwen gen pwoblèm. Moun ki bò ye? Moun isi oubyen moun lotbò? M pa moun lotbò, men mari m ap viv Nouyòk. Mari w ap viv Nouyòk, ou antre an Ayiti, ou vin dèyè kay. Wi. A vakabon an Ayiti. Ou pran nan kou wi. Kòman m pran nan kou a? Ou pran nan kou. Si l te pou mwen, m t ap di w kou pa m, men l pa pou mwen. Ou pran nan kou. Pwoblèm, m pa konn sa pou m fè non, m mache nan tout lari Pòtoprens m pa ka jwenn mesye a. Ebyen sa k genyen nan ka sa, sa w deside fè? M ap peye tire l. Oh shit! W ap peye tire l? Tèt chaje. Kòmsi m pa peye? Non, ou pa bezwen peye tire l. Paske mwen, m ka fè tout bagay. E vre mesye? Wi, m ka fè tout bagay, men sèlman. Don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my, don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Oh, konsa madanm nan bon mwatye anndan la. Kèt mesye. Bagay sa fè m sonje Chabi. Bon, e dyaman m te vin chèche frè m, m jwenn dyaman, bon m lage pye m. Sa bon. Oh, pitit fi m? Chita cheri. Ok. Men manje m sot dèyè pou tande bebe. Ok. Ou pa nou kòmanse manje. Ban m goute la tou. Ouvè l. Fò manje cheri, a se fè se fè manje. Manje, manje. Pran non, pran. W ap bwè ti dlo? Ou mete dlo la pou nou? W ap bwè? Men si Dye vle menm lè m pa la pou ka itilite tou. E pa konsa? Wi. Ou gen pa m? Kè w sote. Ah, m pa ka sote paske vil la e vil nou. Vil la e vil nou, nou poze nou sove. Sa te rive menm? Monchè, m tou la m poze. Wi, gade. Ti bagay bwèt la, hein. Se ti kòb la mesye. Se 54 wi. Ou ban m 55. Talè, ou pa ban m yon ti kòb m pou al pran yon de twa boul. An palan de sa, yon bagay m vin di w papa. Sa k pase? Yo. Ou pa sonje papye ou te ban m siyen pou ou an? Ou te konn met bagay ladan l pou ou an? Kisa? Papye, papye. M te ba w siyen poukisa bagay sa bezwen repete la ankò? M te ba w siyen yon bagay mwen, ou fè yon bagay mwen, ou a tout plim nan, m te peye w. M te peye w, men poukisa w bezwen vin avèk pawòl sa la ankò? Sa k pase? Dam nan ap chache w, bòs. Dam nan ap chache m? Wi, dam nan ap chache w. Dam nan vin. Kite mesye. Kote w jwenn pawòl sa? Kote m jwenn pawòl la? Pandan m chita m ap pran ti van. Pandan m ap pran ti van konsa, epi dam nan parèt konsa, li mesye sa. Li tonbe pale ban mwen. Kounya, pa di, pa, non, pa di m non cho. Pa di. Oh, cheri. Dat m ap tann ou la. Oh, men wi, bebe. Sa k cho menm? Ou konn anyen talè a Kada ba ou nan chanm li an? Oh, ou kite madanm nan ba ou nan chanm li an? Ki afè madanm sa? Oh, madanm, madanm li. Oh. Kala menn, a madanm. Ok. Kòman l fè ba ou? Ah, pandan m antre anndan konsa, pandan m ta prale pou m al chèche, lè m gade m wè l tou pare. Li pa gentan wè m nan anyen. Li pa gentan wè w? Nan anyen. Men li di m pa rantre nan chanm nan ankò. Men sa w fè menm, dyaman gentan, sa w fè a dyaman menm? Mwen menm, kote m te konnen sa? Ah, kounya w ap pale. Ou pa ou gen mèsi non, ou gen pa poze sa. Mwen pa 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 ba w respè. Non, e paske espri yo abitye avè w ki fè w al pran chapo a papa. M ap chache bagay la menm. Si m konnen. Monchè, nan perisil w ap pran chapo a vre, nan perisil ou a. M te pran, m te pran abitye. Non, ti chapo wouj a mwen, ti chapo wouj a genlè make. Si sou lòt nèg papa, m tou la. Gade ap deplase w kò non. Eske ou Sa w, chapo a fè m byen. Malè. Bay malè. Ey, sa kriminèl, sa dam nan. M di dam nan m pa rekonèt ou. M di m pa konn moun konsa. Apre sa, dam nan, di sa, apa la di sa papa, ou pa di m si se 40 mil dola non bòs. Nan bay kòk a mwen mwen avè w pwoblèm. On wiski, on wiski. Bon pou sa m pral, m gen twò sa m ba ou a, li m pa blaze ou, li m ba w kòb. Paske m respekte ginen yo, m respekte dyab la. Lè dyab la fè yon bagay mwen, m konn fò m grese dyab la. Fò m jere dyab la monchè. E lè dyab la monte sou dyab la fatige w, li kraze w anndan w. E fò w bwè Guinness, fò w met fòs sou ou. Bon kounya, kisa dam nan di de mwen menm? Sa l di? Li di m, li te vin de yon kay ou di w gen kay lan. Pandan w di w gen kay lan. E pa plis sa ki enpòtan non. E talè m. Kisa? M ap vin chache w pou n al dèyè dyaman. N al dèyè dyaman an cheri. A kilè? A m p ap dòmi non. M p ap dòmi. Kòman w p ap dòmi? M di w m p ap dòmi, m p ap dòmi. M p ap dòmi. Bon e si m pa t pran l? Oh, cheri, w pa t pran dyaman sa. Ou pa t pran dyaman, ou t ap pase nan pa t dyaman. M t ap pase. E ou di m p ap twò rete non. Pase dòmi m kite l ap dòmi fòk mwen. Ebyen cheri kisa w ap fè? Ou prale? A kilè? A kilè nou pral dèyè dyaman? M poko konn a kilè. Depi m prè m ap rive. Ah! Cheri piga w ban m manti non bebe. Poukisa m ap ba w manti? Sa m ap cheri, bizou. Epi lè fini, li ba w kòb lan. Li ba w kòb lan, li siyen, ou ba l papye a. Epi lè fini poutan depi lè a l pa janm wè w. Monchè, sa m te oblije fè vre, m te oblije fè sa se oh. Bon ti a m bezwen kòb monchè oh. E pa bay manti. Imajine w, ou dyaspora, w ap vin an Ayiti ou konnen. Ou wè bagay yo tout dyaspora ye. Imajine w, olye m kidnape w, li bezwen kòb konsa m fè sou ou. Paske mwen menm, bagay la se kou pa m. Bon mwen menm m ka fè yon kou sou li, si la France. Ou ka fè yon kou sou li? M ka fè yon kou sou li. Ey chen! Ou serye la? Ah! Bon e kou m. Sa pa vle di m vòlè non. Men imajine w, moun ap pase mizè nan yon peyi, dyaspora w ap antre, w ap vin bay bay nèg zòn nan cho. Pandansetan nèg pa ka byen vire, ou gentan rete Chalè, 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 chalè. Pil bouda w. Bon sa anfòm tou wi. Shit. Se gras avèk dyaman sa. Ou wè dyaman sa pou m jwenn li? M soti lwen pou m jwenn li. Men kote w soti pou jwenn li? Kote m soti pou m jwenn li? Premyeman, se yon tonton. M jis vin mete, m vin an kontak ansanm avèk misye. Nan fanmi papa m. Ki fè m jwenn dyaman. E si se pa t dyaman sa la, ou t ap soufri plis toujou. Dyaman, Julie. Dyaman, jan yo te ban m pou m te fè yon mèt ba pou ou a, ou pa t ap janm ka wè dyaman an. Dyaman yo te ban mwen pou m bouyi l. Lè m fin bouyi dlo a. manzè anfòm. Kijan w ka fè? Èske w pa ka mete yon bagay sou mwen, lè m rive pou mwen fè pa menm si manzè ta wè m, pou l ta remèsye m, li ta di, wi, Nixon, Nixon, padon, mwen menm m renmen w, mwen sou katye a la. Se ou pa ka fè sa mwen? Lajan. Ah, monchè, men, tout bagay misye bay, lajan, lajan, lajan. Yo, ban m di w. Ok, wè, ok, m bay wè, wè, ban m di w, wè. Depi m fè bagay ansanm avè l, m ap site non. Ou gen pa poze, ou gen pa poze, ou gen pa poze. Ah, monchè. Depi m fè bagay avè l, m ap site non. Ah, monchè, monchè. Monchè, mete ti bagay sou mwen. Mete ti bagay sou mwen. Epi depi m rive sou manzè, men manzè tou di ba. Konnen m renmen Nixon. Ou mèt lè sa te pase a, pa panse avèk bagay sa yo ankò, e ou vle ou mare m. E li menm mwen te ba ou pou te bwè. Men apre sa, tout lòt rès sekrè yo mwen va kontwole. Dakò cheri? M ap di w dakò. Dakò cheri? Paske, gen pou m di w. M prale cheri? Wi, ok. Oh, kot djaman mwen cheri? M di w se la m sere l w ap vin. Jis la w sere l? Ebyen pran ban mwen, pran ban mwen. Kot djaman? Se la m te mete l wi. Kòman sa? Sa w di m la? Pou yon dyaman w ap rele nan tèt mwen? Sa k ti a? Kot djaman? Anben w ap bat mwen? Ou ko wè? Men. Kot dyaman m di w kot dyaman? Kote l? Kot dyaman? Kot dyaman?